nom He speaks in the name de Grégory. of Gregory Toussaint. Donk mwen avè w, lè n ap priye, You and I, when we pray epi lè n ap pale, and when we're speaking, epi n di o And we say, non de in the name ay, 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 ay. Lè n di o non de Jésus, I say in the name sa vle di menm moman that means nou instantly aktive we activate manda the power syèl la. of attorney of Sa vle di depi m pral bay yon kòmand, when I'm gonna give a epi m di command, and I say, o non de in the Jésus, sa vle di m sou manda. That means M sou manda, m sou manda. M anba otorite syèl la, m anba pwisans syèl la. Tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. E m ba w manda, depi m di o non de Jésus, m envoke tout pouvwa de Jésus de Nazareth. Jesus of Nazareth. Yeah, yeah. Kou m di o non, The moment I say in the name, Suiv byen. Follow me carefully. Lè m leve men, When I lift my hand, m di o non de I say in the name of Jesus. Men m My hand pa men Grégory is no longer Gregory's hand. Men m vin tounen My men hand Jésus. becomes Jesus' Dans le monde invisible. In the invisible world. Dans le monde spirituel. In the spiritual world. Se pa men yon imen ki leve. Se pa men yon pastè ki leve. Se pa men yon bishop ki leve. Dans le monde spirituel, men sa leve sou manda, epi men an vin tounen men de Jésus. Lè m kanpe m di o non de Jésus de Nazareth, mwen kòmande w, Get out. Se pa Grégory ki di deyò. Depi m kòmanse fraz la avèk o non de Jésus, se pa Grégory ki di deyò. Se Jésus ki di. Se Jésus ki di baka. Se Jésus ki di pwoblèm poko an. Se Jésus ki di pwoblèm. Jesus said to the man, get out. Gade moun kote w la, di w gen manda. Di w gen manda. Di w gen manda. Kòmanse itilize manda. Kòmanse itilize pouvwa. Kòmanse itilize otorite. Kòmanse itilize gras ke Letènèl ba ou a. Si w konprann sa m di a, di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. E sa m renmen. And what I like, M gen de bagay m renmen. There are two things I like Avèk manda about the mandate. Jezi a. The Jesus power of attorney. Pwisans yon manda The power of attorney deklare declares ki moun ki ba w manda. Who gave you that, Ki moun ki power ba w of attorney? manda. Who gave you the authority? Si yon pòv ba w manda, se yon bagay. If your father gave you a POA, it's okay. It's good. Men si yon miltimilyadè ba w manda, But if a multimillionaire e pa menm manda yo ye. POA Se yon lòt manda. It's a different Si yon moun ki chèf yon kay ba w manda, li gen pouvwa. Men si chèf yon peyi, chèf yon zòn, ba w manda, se yon lòt manda. Moun ki ba w manda, moun ki ba w manda, misye gon non, misye gon non. La Bible dit c'est pourquoi il lui a donné un nom au-dessus de tout nom. Avec au nom de Jésus de Nazareth, de Jésus de Nazareth, tout genou fléchisse dans le ciel, sur la terre, et depi m di o non, m rale manda. I pull out the POA. Depi m di o non de Jésus, If I say in the name of Jesus, m rale manda. I pull out my POA. Tout genou Every knee dans les cieux, in heaven, sur la terre, on earth, et sous la terre, and under the earth, obligé fléchi will have to bow anba manda Jezi under a. the power of attorney of Oh, Jesus. leve men w di glwa. Raise your hand and say glory. Leve men w di glwa, Raise your hand and say glory, glory. Leve men w di glwa, glwa. Raise your hand and say glory, glory. Leve men w di glwa, glwa, Raise your hand and say glory, glory, glory. Yes. Donk, So, premye erè the first mistake nou konn fè we often make pa rapò a pwoblèm with regards to your stubborn problems se ke is that gen kèk fwa there are times lè n ap priye when we're praying e lè n ap kòmande, and where we're commanding, lè n ap kòmande when we're baka commanding demons m sot ap montre w yo la that nan I've foto a. showed you in the graphic. Demon sa yo, Those demons, baka sa yo, those devils, demon sa yo those demons ki egziste dans le monde that invisible. exist in the invisible realm. Premye erè nou konn fè, The first mistake we gon often seri de make, pwoblèm pongongon ki pa deplase. There are stubborn problems that don't go away. Paske nou kòmande pwoblèm Because we command the problems de manière illégale. in an illegal manner. Ou kòmande pwoblèm pongongon an de manière illégale. You command the stubborn problem in an illegal manner. Vwa k ap mande The voice that pwoblèm man asks, pongongon an pou deplase, the le monde spirituel pa rekonèt li. The spirit world does not recognize that voice. Le monde spirituel. Depi w bliye di le nom de Jésus, depi w bliye di le nom de Jésus, ou pèdi tan, ou swe anvè, ou bliye bagay la. Depi w bliye, le monde spirituel pa okipe w menm. The spiritual world doesn't even Pwoblèm worry about pongongon you. pa okipe w menm. They don't even care about you. Paske dans le monde spirituel. Because you're in the spiritual world. Se pa vwa pa w It's not your voice ki fè eko. that makes the echo, Se vwa Jezi ki fè eko. But Jesus' voice makes Se pa pawòl pa w ki fè eko. It's not your words that make the impact. Se pawòl Jezi ki fè eko. Leve men w di o non de Jezi. In the name of Jesus. Di o non de Jezi. In the name of Jesus. Di o non de Jezi. In the name of Jesus. Di o non de Jezi. In the name of Jesus. M fin ba w pwoblèm nan. I've given you the problem. Kounye a m pral ba w sekrè. Now I'm going to give you the secrets Pou adrese pwoblèm sa. To address that problem. Men ki sekrè. Here's the secret. E sa se Rebecca Brown. This is from Rebecca Brown. Yon ansyèn dans la guerre spirituelle. Yon veteran a veteran in the, dans la guerre spirituelle aux États-Unis. Spiritual world, in the Ki te ban m sekrè sa. Spiritual warfare that gave me the secret. Lè m te fèk kòmanse ap nan ministè chase demon. When I first started in the spirit M kòmanse ap chache I started to look for moun un peu partout ki te gen plis eksperyans nan domèn nan. Everywhere that had more experience in this area Epi m te li liv And I read books Rebecca Brown. From Rebecca Brown. Il est venu libérer les captifs. He came to set the captives free. Epi m te ekri Rebecca Brown yon email. And I wrote an email to Dr. Rebecca Brown. Epi m al lakay li. And I went to her house. Paske eksperyans manmzèl dans le monde spirituel te ekstraòdinè. Because her experience in the spiritual warfare was extraordinary. Manmzèl se moun Satan le dyab vin an pèsòn lakay li. Satan, the devil, came in person to visit her at Manmzèl se home. moun ki genyen des anges de Dieu, Michael, Gabriel desann anndan lakay li. She had archangels, Mark, Michael, to speak with her while she was awake in her house as you were speaking with a person. M di yon fanm de Dieu konsa fò m al pran kèk sekrè nan men l. I said, such a woman of God like that, have to go and get some secrets from her. Myself and Pat, we went to her house. We spent a wonderful time speaking with her. Epi m sonje, And I remember, m t ap di m fèk kòmanse nan lagè espirityèl, m bezwen aprann. I said, I just started with spiritual warfare. I want to learn from you. Rebecca Brown te di m yon bagay. And I remember Dr. Rebecca Brown said one thing. She's the one who said this to me. Li te di m, dans la guerre spirituelle, with regards to spiritual warfare, depi w bliye le nom de Jésus, the moment you forget about the name of Jesus, ou pa kanpe sou anyen. You have no footing. Donk li di men ki teknik She says, pou here's the itilize. technique you must use. Li di gen kèk fwa lè w ap priye, lè w ap pale, lè w ap kòmande, ou gen dwa tèlman kòmanse pale, you may start to speak so nan pale yo, in the speaking, w ap fin pale you're gonna be through pou w kapab konkli avèk le nom de Jésus. Just to conclude with the name of Jesus. Men pandan w ap pale a, w ap kite le nom de Jésus pou fini avè l, men nan pale a, ou tou bliye. You're gonna forget. Donk pandan w kòmanse w ap di, gade m kòmande w pou kite kay mwen, pou kite fanmi m, pou kite ras mwen, pou kite tout blablabla. Pandan w ap pale, w pale, w pale, epi ou tou bliye. You forget about the name of Jesus. E manmzèl di depi w bliye, She says, the moment you forget, dans le monde spirituel ou pa regle anyen. In the spiritual world, you're wasting your time. Donk li te ban m teknik sa. She gave me that technique. E se yon teknik biblik. And it's a biblical technique. Manmzèl di konsa, She said, lè w ap kòmande, when you're commanding, pa tann don't wait nan fen priyè a, at the end of the oubyen nan fen pawòl la, or the end of the statement, pou di o non de Jezi. To say in the name of Jesus, Depi lè w kòmanse, from the beginning, tou kòmanse, start off, sa w pral di a, what you're gonna say, pa tann nan fen non, depi lè w kòmanse, tou mete le nom de Jésus devan. Put the name of Jesus up front. E se konsa lapot Pyè te fè. That's how the apostle Peter did. Lapot Pyè parèt devan nèg ki malad la. The apostle people came to the sick man. Nan Ak chapit 3 vèsè 6. In Acts 6, Li di nonm nan gade, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne. Epi kisa l fè? Avan l menm di sa l ap bay la, sa l pral bay la, avan l di l, ce je te le donne. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. Lève-toi et marche. Rise up and walk. Au nom de Jésus. Paske depi m di au nom de Jésus, m aktive manda m. M aktive manda m. Lè m di lève-toi et marche, se pa Pyè ki di lève-toi et marche kounye a, se Jezi atravè Pyè ki di lève-toi et marche. Fò w leve bay, fò w leve bay, fò w leve bay, fò w leve bay. Paske se Jezi ki pale. Donk, youn nan sekrè pou chase pwoblèm pongongon, se asire w pa janm bliye le nom de Jésus. Men youn nan jan pou w pa bliye le nom de Jésus, di l avan. Apre sa, tout sa w pral di yo, di yo annapre. Men di avan. A, leve kanpe, leve kanpe pou n fè yon priyè, leve kanpe pou n fè yon priyè. Leve men w anlè, leve men w, m di konsa, nou priye. Ann pratike fò, pratike fò, pratike. Leve men w anlè, leve men w anlè. Di o non de Jésus. M pa tande w non, di sa byen fò la. O non de Jésus. Bagay, ay, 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 ay. Mwen deklare o non de Jezi, se pou pwoblèm pongongon w lan jwenn bouchon l nan 40 jou sa. Leve men w di, o non de Jezi. O non de Jezi. Kote w ye lakay ou, repete menm bagay la, di menm bagay la. Pa rete ap gade m devan televizyon. Leve kanpe madanm. Di o non de Jezi. A, di l fò, di o non de Jezi. De, di l ankò. Twa, di l ankò. Kat, monte pi wo. Senk, di l pi fò. Sis, pi fò. Sèt, fokis. Di depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan m. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan m. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan m. Di gaye, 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 gaye. O non de Jezi, bat men w kounye a, deklare l, deklare l. Mache bat men w, mache. O non de Jezi. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan mwen. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan fanmi mwen. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan kay mwen. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe nan finans mwen. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe nan maryaj mwen. Gaye! Degaje w, degaje w, deklare, deklare, deklare. Declare it. Deklare l, deklare l, deklare l. Declare it, declare it. Ebaradakata bashakata. Rabaye maramaya. Aswè a se soirée de la famille. Aswè a se soirée de la famille. Aswè a se soirée de la famille. Priye. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe nan fanmi w. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Mwen kòmande w gaye. Mwen kòmande w gaye. Mwen kòmande w gaye. Gaye ak tout kay ou. Gaye, gaye, gaye. Gaye, gaye, gaye. Gaye, gaye. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Au nom de Jésus de Nazareth, depi se pwoblèm pongongon ki kanpe Aktive manda. Au nom de Jésus de Nazareth, frape men w epi di gaye, frape men w epi di gaye, frape men w epi di gaye. Au nom de Jésus de Nazareth, depi se pwoblèm pongongon ki kanpe nan maryaj la, ki kanpe nan kay la, ki kanpe nan lavi mari w, ki kanpe nan lavi madanm nan, epi di gaye, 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 gaye. Gaye, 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 gaye. Paske m gen manda, m gen manda, m gen manda, m gen manda. Jezabèl sa, ou kanpe nan fanmi an twò lontan, twò lontan, twò lontan. Au nom de Jésus de Nazareth, mwen vini avèk manda syèl la e m kòmande w, gaye! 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 Au nom de Jésus! Chita pou 5 minit. Be seated for 5 minutes. Nou pral kontinye frape. We're going to continue moving. N ap preche, n ap priye an menm tan. We're praying and Worship team, you can stay on the stage. Paske m pral avanse rapid. We're going to keep going. The premyè rezon So the first reason pwoblèm pongongon konn rete, that the stubborn problem exists, nou konn bliye di le nom de Jésus. We forget to say the name of Jesus. Oubyen n pa itilize le nom de Jésus ase. Or we don't use the name of Jesus Oubyen nou enough. di le nom de Jésus, men n di l vay ke vay. Or we say the name of Jesus just in happenstance. Paske tout bagay ou di pa woutin pa gen pwisans dans le monde spirituel. You use routinely Si w di l ou pa konn sa w ap di a, ou repete l ou pa konn sa w ap repete. Men si w konsyan de sa w ap di a, ou konnen se manda syèl la ou aktive. Lè w ap di o non de Jezi, w ap di l avèk fwa. W ap di l avèk lafwa. E pwisans la ap relache paske dèyè le nom de Jésus w ap di a, gen lafwa dèyè l, ou konn sa w ap di a. Èske w avè mwen? Leve men w di o non de Jezi. Apati d'aswè a, se pou di le nom de Jésus diferaman. Apati d'aswè a, ou p ap di le nom de Jésus kòm yon woutin ankò. Apati d'aswè a, ou p ap di le nom de Jésus kòm yon fòmil vid ankò. W ap konnen lè w di o non de Jezi, sa vle di ou transfòme. Men w tounen men Jezi. Vwa w tounen vwa Jezi. Prezans ou tounen prezans Jezi. Kèlkeswa sa w pral di oubyen sa w pral fè, se pa ou k pral fè l ankò, se Jezi k pral fè l. Èske n avè mwen? Are you with me? Dezyèm erè Second mistake nou konn fè. we often make. Lè n ap kòmande pwoblèm pongongon. When we're commanding stubborn problems. Ou gen dwa kòmande l. You may command it. Ou bliye di o non de Jezi. You forget the name, saying the name of Dezyèm erè. Jesus. Second mistake. Ou gen dwa kòmande l. You may command it Al fè wout li. to leave. Men w bliye di l pa tounen. But you forget to tell it not to come back. Ou bliye di You forget to tell it. Pa tounen. Do not return. Sa se yon lòt erè. That's another mistake. Ki fè pwoblèm pongongon. That causes some problems. Gade kòman Jezi chase demon nan Mak chapit 9 la. Look at how Jesus cast out a demon in Mark 9. Lè Jezi ap chase l nan Mak chapit 9 vèsè 25. Jesus cast it out in Mark 9, Pwoblèm pongongon ki te sou ti gason an. The stubborn problem that was on the little boy. Depi lè ti gason an jèn. From the time he was young. Lè Jezi ap chase pwoblèm pongongon te sou ti gason. Maladi pongongon ti gason. Stubborn sickness that was on the boy. Kisa Jezi di? What did Jesus say? Jezi di, voyant accourir la foule, il menaça l'esprit impur. Et Jésus dit, esprit sourd et muet, je te l'ordonne, sors de cet enfant. Et n'y rentre plus. Enter him no more. N'y rentre plus. Enter him no more. Pa janm tounen ankò, pa janm tounen ankò, pa janm pase la ankò, pa janm pase la. Gen kèk fwa, nou kòmande yon pwoblèm, men nou bliye di l pa tounen. But we forget. Nou bliye di l pa tounen. E si Jezi te di l, sa vle di l enpòtan. That means it's important. Oh, pale avè m non, pale avè m. Si Jezi pran tan pou l di l, sa vle di li enpòtan. Poukisa l enpòtan? Why is it important? Lè w ap chase yon pwoblèm pongongon, When you're casting out a stubborn problem, pou di l pa janm tounen. To tell it never to return. Paske Satan Because Satan toujou ap chache, se yon dasomann li ye. He is an intruder. Li toujou ap chache tout opòtinite Always looking for any opportunity pou l fofile kò l. To infiltrate. Lè Satan fin tante Jezi, After Satan tempted gade Jesus, nan Lik chapit 4 vèsè 14. Luke 4 verse 14. Si w remake, Labib di konsa, li fin tante Jezi, epi Jezi chase l. He tempted Jesus, Jesus cast him out. Epi Labib di konsa ke The Bible says that Apre Jezi fin chase Satan, After Jesus rebuked Satan, il s'éloigna de lui he went away from him jusqu'à un moment until an opportune favorable. time. M ta renmen w gade an anglè a. Li di, lè Jezi fin chase After l, Jesus cast out the he demon, departed until an opportune time. Mwen renmen sa. Apre yon tan opòten. Satan ale jiska un tan Until the time opportun. That was opportune. Sa vle di, That means lè w chase yon pwoblèm pongongon, when you cast out a ki gon stubborn baka problem pongongon dèyè l, with the demon, l ap toujou chache yon opòtinite. Always looking for opportunity. Èske gon pòt ouvè? Is that an Èske gon mwayen Is there pou m ta ka a way retounen? for me to go back? Donk, si w chase l, If you cast him out ou pa di l pa tounen. And you don't tell him not to return, Donk, l ale, so he'll go. Li fè yon tan deyò, piske bagay la cho pou li. Since it's hot inside, Apre sa, and then li kou gon mwayen, when there's a li kòmanse ap vini pou chache yon jan pou l rantre. He starts to find a way to infiltrate An nou in. di si yon anj Let's say if an angel ta wè, could find l ap retounen wè si l te ka antre nan kay la, nan lavi, nan fanmi an, etsetera. Epi anj lan di baka sa, And the angel told the te demon, kwè yo te chase w. I didn't think that they cast you Wi, l ap out. di wi, yo te He said, chase. Yes, they cast me out. Men yo pa t janm di m pa tounen. But they never told me not to return. Wi, wi, yo te chase. Wi, èske, te kwè yo te chase. Wi, yo te chase m, men yo pa t di m pa tounen. Non, m t ale. Lè yo te chase m nan, m t ale. When they cast me out, I did M te go. obeyi, men yo pa t di m pa tounen. But they didn't tell me not to come back. E si gon jijman What if there is a k al judgment fèt that was done devan le tribunal du before ciel? the courtroom of heaven? Le tribunal du ciel, en toute justice. It's under all Ap oblije ba l rezon. He would have to give Paske him the sa l di a se verite. Because what he said Ou te was true. chase l. You did Se vre, cast him lè w out. te chase l la, l t ale, l te obeyi. He left and obeyed. Men w pa di l pa But you did tell him not to return. Se sa k fè gen kèk baka That's why there's some demons, pongongon, the lè w ap stubborn chase demons, yo, when you wanna lè w ap cast them out, chase yo, when you cast fò w them out, kòmande you yo have to pou yo command pa them tounen. not to O non de return. Jezi, leve kanpe sou pye w. Nou pral chase kèk pwoblèm pongongon pou yo pa janm retounen ankò. Leve men w anlè, leve men w anlè. Di o non de Jezi. M pa tande w, di o non de Jezi. Di o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan mwen. Depi se pwoblèm pongongon ki kanpe devan m. Rale fòs ou di mwen kòmande w. Gaye, pa janm tounen. Gaye, pa janm tounen. Gaye, pa janm tounen. Wope, pa janm tounen. Wope, pa janm tounen. Deyò, pa janm tounen. Deyò, pa janm tounen. Deyò, pa janm tounen. 1, 2, 3, 4, bat men w, mache, mache. Pale pwoblèm pogogo la. Epi di l pa tounen, pa tounen, pa tounen, pa tounen. Pa tounen, pa tounen, pa tounen, pa tounen. Pa tounen. Deyò. Pa janm tounen ankò. Pa janm tounen ankò. Pa janm tounen. Pa janm tounen. Pa janm tounen. Nan lavi mwen, nan kay mwen, nan ras mwen, nan ministè mwen, nan travay mwen, nan sante mwen, nan sante mwen. Pa tounen ankò. Pa tounen ankò. Baka. Pa tounen ankò. Baka. Espri enpi. Pa tounen ankò. Kòmande. Ann ale. Let's go. Kòmande, kòmande, kòmande yo. Pale avèk espri a, pale avèk espri pongongon, pale avèk pwoblèm ki kole nan kò w la, pale avèk sitiyasyon ki anpeche w avanse a, epi di l, pa tounen ankò, pa tounen ankò, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Espri mastibasyon, espri povrete, imoralite seksyèl, mwen deklare, dans le nom de Jésus de Nazareth, mwen kòmande w, mwen kòmande w, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Jodi a mwen chase w, mwen chase w pou de bon. Pa tounen ankò, pa tounen ankò. Povrete, fòs povrete ki mare m. Kòmande! Espri ki la, espri ki la depi lontan, espri ki la k ap domine lavi m, espri ki la ki anpare m, ki anpeche m avanse, ki anpeche mwen avanse, k ap rale m dèyè. Chak tan mwen panse m fon pa, chak tan m avanse nan levanjil, epi se lè sa m wè m tounen pi rèd nan menm sitiyasyon. Mwen kòmande w jodi a, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Mwen kòmande w, pa tounen ankò. Mwen chase w, pa tounen ankò. Mwen brize tèt ou, mwen kraze tèt ou, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Mwen kòmande w jodi a, deyò, pa tounen ankò, deyò, pa tounen ankò, deyò, pa tounen ankò, deyò, pa tounen ankò, deyò, pa tounen ankò. Frape, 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 frape. Au nom de Jésus de Nazareth. Aswè a, mwen kòmande tout pwoblèm pongongon, tout sitiyasyon ki kole nan kò m, ki di non, m p ap avanse. Aswè a, m deklare, dans le nom de Jésus de Nazareth, deyò, epi pa tounen ankò, deyò, epi pa tounen ankò. Mwen kòmande w, pa tounen ankò, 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 pa tounen ankò. M pa konn kote w soti, m pa konn kote w soti, men m deklare, dans le nom de Jésus, ou p ap chèche yon moman opòten pou tounen nan lavi m ankò. Ou p ap chèche yon moman opòten pou voye lavi m ankò. Ou p ap chèche yon moman opòten. Pa gen demon ki la k ap wode. Pa tounen ankò. M chase w jodi a pou de bon. M chase w jodi a pou de bon. M kòmande w jodi a pou de bon. M chase w jodi a pou de bon. Dans le nom de Jésus de Nazareth. M chase w jodi a pou de bon. M chase w jodi a pou de bon. Pa gen espri k ap rete la, k ap wode otou de mwen. Pa gen espri k ap rete la, k ap chèche yon moman opòten pou antre nan lavi m ankò. Mwen chase w pou de bon. Mwen chase w pou de bon. Mwen chase w pou de bon. Mwen kòmande w, pa tounen ankò. Espri Jezabèl, pa tounen ankò. Espri Jezabèl, pa tounen ankò. Espri divizyon nan maryaj, pa tounen ankò. Espri, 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 pa tounen ankò. Espri Asmode, espri Pa tounen, pa tounen, pa tounen dèyè pitit mwen, pa tounen nan maryaj nou, pa tounen nan travay nou, pa tounen nan sante nou, pa tounen nan ministè nou, pa tounen nan kò nou, pa tounen nan finans nou, pa tounen nan travay nou, pa tounen nan aktivite. Ay! Frape! Frape, ann ale! Ki anpeche pèp Bondye avanse, pa tounen ankò, pa tounen ankò, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Ou p ap chèche moman opòten pou antre sou mwen ankò. Ou p ap chèche moman opòten pou anvayi m ankò. Ou p ap chèche moman opòten pou kanpe devan m ankò. Jodi a m brize w. Espri Legba, espri Legba, Legba nan pòt, Legba nan baryè, Legba nan kafou, Legba nan kafou. M kòmande w, m kòmande w, m kòmande w. Pa tounen ankò, pa tounen ankò. Sitiyasyon sa chanje. Jodi a pou de bon, jodi a chanje pou de bon. Sitiyasyon chanje pou de bon, sitiyasyon chanje pou de bon. Jodi a m libere, m libere nèt. Pa tounen ankò, pa tounen ankò, pa tounen ankò. Kase tèt tounen, pa tounen ankò, pa tounen ankò. M kòmande w, pa tounen ankò. Mwen kòmande w, pa tounen ankò. Mwen kòmande w, pa tounen ankò. Mwen Rale fòs ou di, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Chita, m pral ba w twazyèm sekrè. I'll tell you the third secret. Èske gon moun kapab pran yon bagay la? Is anyone learning anything now? Èske gon moun ki santi Bondye ap ekipe l la? Does anybody feel God is equipping you? Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Donk, mwen di premye erè. So I said the first mistake. Gen kèk fwa nou kòmande, Sometimes we command, nou bliye di, we forget to say, au nom de Jésus. In the name of Jesus. Sa vin fè pwoblèm pongongon an pa okipe w. That causes the stubborn problem not to even worry about you. Dezyèm erè. The second mistake. Dezyèm erè. The second mistake Se ke w di l is that ale. you tell it to go, Men w pa di l pa tounen. but you don't tell it not to return. L al fè yon ti pwomnad. It goes and takes a trip pou kèlke semèn, for a few weeks, kèlke mwa, a few months, kèlke ane. A few years. Apre sa, l tounen ankò. And then it comes right back. Paske w pa janm di l pa. Because you never told it never to come back. Donk, So, sa enpòtan. That's important. Donk, lè w ap chase l, So when you're casting it out, rebuking it, tell it never to come back. Twazyèm erè The third mistake nou konn fè. that we often make Lè n ap chase when we're rebuking pwoblèm pongongon, stubborn problems, baka pongongon. Stubborn demons. Ou ka di au nom de Jésus. You may say, "In the name of Jesus." Ou ka menm di l ale pa tounen. You may even tell it to go and never come back. Men, But yon lòt erè nou abitye fè, another mistake we're usually making se ke w voye l ale, is that you rebuke it, men w pa ba l yon destinasyon. But you don't give it a destination. Ou voye l ale, You sent it off, men w pa voye l but you didn't tell it yon kote. Where to go. E kisa Jezi di? And what did Jesus say? Lè w voye yon demon ale, When you send off a demon epi l pa gon destinasyon. And it doesn't have a destination. Jezi di nan Matye, chapitre 12. 12. Ann al ladan li. Let's go Matthieu there chapitre now. 12. Matthew 12. Jezi di, Jesus said, lorsque l'esprit impur when an unclean spirit est sorti d'un homme, goes out of a man, il va par les lieux arides, he goes to dry places, cherchant seeking du repos. Rest, Il n'en trouve point. And finds none. Alors il dit, Then he says, je retournerai dans ma maison, I will return to my house là où je suis sorti. From which I came. Et quand il arrive, il And la when trouve he comes, he finds vide, it empty. Balayée et ornée, e nou konnen rès la, paske l te jwenn vid, se yon pwoblèm. You know, finding Li vin pran sèt demon ankò paske l te jwenn li vid. Men ann rete nan premyè pati a. But let's go to the first Lè yon espri sòti, kisa l al fè? When an unclean spirit goes, what does he L ale do? dans les lieux arides. He goes to dry places. E l al chache Looking for ki bò m ka jwenn repo. Where can I find rest? Mentnan, ou bezwen konprann sa, sa vle di lieu aride. Now you need to know what dry places mean. Lieu aride. Donk, èske demon an se, an reyalite, se yon dezè l ap chache? Does the demon look for a desert? Yon demon se yon antite espirityèl li ye. A demon is a spiritual entity. Les lieux arides. Dry places. Se pa yon, se, ann pran l konsa. Let's take it this way. Pou w kapab konprann sa lieu aride la ye, For you to understand what a dry place is, ou bezwen konprann sa mezon an ye. You need to know what a house is. Lè l di, l al nan les lieux arides, apre sa, li pa jwenn bagay, li di, je retournerai dans ma maison. When I go to dry places, I don't find a place to rest, then I go to my house. Sa k mezon? What is the house? Èske mezon an se yon kay fizik li? Is the house a physical place? Èske mezon an se yon kay fizik? Lè l di, je retourne, èske se yon kay fizik? When they talk about that, Sa k mezon an? Physical, what is the house? Je retourne dans ma maison. I will go back to my house. Lavi The life yon moun. Of a person. Lavi yon moun. A person's life. Yon moun ki vid. Someone who's dry and empty. Lavi yon moun, se li l rele mezon. That's what he calls a house. Nan kilti jwif la, yo rele l mezon. In the Jewish culture, they call it a house. Nan kilti ayisyèn, lwa ap di sa se chwal mwen. In the Haitian culture, the devil will say, "That's my horse." Men bagay sa yo dekri diferan stil de vi. These describe different types of lives ke espri a opere ladan. That the spirit operates in. Menm jan w wè l di konsa, menm jan la maison. Just like the house se yon stil de vi. Is a lifestyle. Les lieux arides. The dry places. Se pa yon dezè li ye. It's not a desert. Se yon stil de vi. It's a lifestyle. Les lieux arides. The dry places Se yon stil de vi. Are lifestyles. On vi k sèch. A dry life. On vi k pa gen dlo. Sa k fè l pa gen dlo? Why is it dry? Letènèl di nan Jeremi, The Bible says in Jeremiah, Vous m'avez abandonné, you have forsaken me, moi qui suis I who am une source d'eau vive, a fountain of living pour water, creuser des citernes, and hew des citernes crevassées. Cisterns. Yon lye arid, A dry place se yon moun ki pa gen Dieu le is Père. someone who doesn't have the Sa God vle the di depi w Father. pa gen Dieu le Père nan lavi w, You don't have God the ou se Father in yon your lye life. arid. You are a dry place. Yon lye arid. A dry place. Se yon moun ki pa gen Dieu le Fils. If somebody doesn't have Jésus God the dit, Son. quiconque boit de cette eau Jesus says, whoever aura drinks of this encore water soif. will be Mais celui thirsty qui again. boira But those de who drink l'eau que of je lui donnerai the water that I n'aura give jamais them soif. will never thirst Yon lye again. arid, A dry se yon place. moun ki pa gen Dieu le If Père, somebody doesn't ki pa have gen God Dieu the le Father, Fils. not God Yon the lye Son. arid, A dry place. se yon moun ki pa gen Dieu le If somebody who Saint-Esprit. doesn't have Parce God que the la Holy Bible Spirit. dit, celui The qui Bible says, croit, he who des believes, sources d'eau a vive living jailliront de son water sein, will flow out of c'est-à-dire the le bosom. Saint-Esprit de That means Dieu. the Holy Spirit Yon of lye God. arid, It's a dry se yon moun place. ki pa gen le Père, ki pa gen le Fils, ki pa gen le Saint-Esprit, ki pa gen Bondye nan lavi. Doesn't have God in their lives. Lè demon an chase, When the demon's rebuked, l al chache lye arid. He looks for dry L al places. chache ki vi, He looks for emptiness. ki pa gen dlo viv, l'eau de vie. Does not Ki have living vi, water. What life? ki pa gen prezans Bondye lakay Does yo. not have the presence of God Epi l in pral it. gade. And he's gonna look. Èske m wè gon moun Is there someone m ka antre sou li? who I can enter into? Epi si pou yon rezon pou lòt, And if for whatever reason, nan zòn kote in the area where l ap opere a, he's operating, li pa jwenn yon moun he doesn't find an empty place nan moman oubyen nan tan at that time or at that moment ke l ka rantre sou li. that he can enter into. Kounye a l kòmanse ap fè lojik. Now he starts to Li di, sa pou m fè la? be logic about it M pa and say, jwenn what kote pou m antre, will I do? m pa jwenn kèk lye arid. I don't have any dry place. Kòm dènye kay m te ladan l lan, The last house I was in, dènye kay la, the last house se li I menm lived ki te in, sal, that's the se li dirty menm ki te one. ba, That's the one m ap that was empty. retounen. I'm gonna go back. Donk, men lè l tounen, But when he goes back, li jwenn li pa sal he ankò, finds it's li not dirty baleye, anymore. It's men l te clean. vid. Now Alò, it's empty. m a eksplike nou sa, sa se yon lòt I'll explain. mesaj. That's another Men l te message. vid. But it was Men empty. sa k ba l panse, What gives him the logic? sa k ba l panse What gives him the thought pou l retounen? to go back? Paske l pa t gon destinasyon. Because he didn't have a destination. Paske l pa t gon Because he destinasyon. did not have a destination. Li tounen yon vye espri eran. He becomes a wandering spirit. Espri pongongon chase a. The stomach problem you sent away, the demonic spirit you Li cast tounen yon out, vye lespri now eran becomes a wandering spirit k ap chache yon kote pou l antre. looking for a place to go E gen kèk into. fwa, And there are times li vin gen kèk fwa l konn gen entansyon retounen kote l sòti. it has the intention of going back to the place that he left. Donk, cela veut dire, So that means lè w ap chase yon espri pongongon, when you're casting out a spirit that is stubborn, ou bezwen fè à l'instar de Jésus. You need to do like Jesus. Ann gade la situation de démon de Gadarée. Let's look at the situation of the demon of Gadara. Nonm lan te gon lejyon demon. The man was possessed by a legion of demons. Yon lejyon demon. A legion of demons. Yon lejyon se yon A legion is lame de sòlda ant 2000 a 6000 sòlda. An army of soldiers between 2,000 to Sa vle di 6,000 nonm sa te soldiers. gen minimòm sou li 2000 demon. That man had a minimum Men of l te ka rive 2,000 jiska demons 6000. on him. But he was Lè Jezi When Jesus ap chase demon de Gadarée was a, rebuking the demon of Gadara, Jezi parèt, Jesus appeared. Epi yo wè se Jezi k kanpe devan yo. Saw Jesus standing before them. Menm moman, gade kisa demon yo, 2000 demon yo kòmanse fè. Instantly, look what the 2,000 demons La Bible started to do. di, kisa The yo Bible di? says, what did they say? Jésus lui demanda, nou li Jesus ansanm, asked him, let's read Quel est together. ton nom? What is your name? Légion, Legion, répondit-il. he said. Sa vle di nou dè milye That ki means la. we're thousands here. Li di, car plusieurs démons Because many demons étaient entrés had entered en lui, ki te him bay yon who pwoblèm, ki sa, yon gave pwoblèm what did they do? pongon. A stubborn Lè w li nan Mak chapit 4, la Bib di konsa, misye pase nan tout simityè, pa gen moun nan zòn nan ki te ka kenbe l. L ap blese tèt li, l ap dòmi sou kav la, yon pwoblèm pongon. This was a stubborn problem. Epi gade kisa la Bib Look what the di. Bible said. Epi gade kisa la Bib di nan vèsè Look what the 31. Bible tells us at that time. Et il priait And he instamment. Instantly. Jésus. Jesus. Yo priye enstamman Jésus de ne pas leur ordonner That he would not command them d'aller dans l'abîme. to go out to the abyss. Sa vle di, si nèg yo kòmanse mande padon, y ap di, silvouplè, Jezi, pa voye nou nan labim. Sa vle di, Jezi te devlope yon repitasyon Jesus dans le developed a monde reputation spirituel. in the spirit world. Ah, èske w konprann sa m di la? Do you Sa vle di dans le monde spirituel, dans le monde invisible, dans le monde des ténèbres, yo te konnen Jezi gen repitasyon voye baka nan labim. Jesus had the reputation of kicking demons out to the abyss. Èske n avè m? Èske n avè m? Paske Jezi poko pale, Jezi poko ouvè bouch li, men Jezi poko di anyen, yo gentan priye silvouplè. Sa vle di, yo konnen se abitid Jezi sa menm. It was Jesus' very habit Pou voye baka nan labim. to send demons into the abyss. Èske n avè m? Are you with me? Sa, paske ou bezwen konnen, Because you need to know. Èske nou konnen repitasyon Do you know that reputation egziste dans le monde spirituel? does exist in the spiritual world? Menm jan ou ka gen repitasyon sou latè, Just as you can have a reputation on the earth, ou ka gen repitasyon dans le monde invisible. You can also have reputation in the invisible world. Yes. Lè frè yo parèt, sèt frè de Seva yo parèt. Seven brothers of Epi Sceva demon manifeste, kisa yo and the di? demons manifest, what did they say? Yo di, Paul, They say, Paul, nous connaissons. We know. Paul pa la, non? Paul wasn't even there. Paul pa la, non? Paul wasn't even there. Paul pa la, non? Paul was not there. Dèyè Paul y ap pale, wi. They're talking about Paul in his absence. Baka yo di, sèt baka yo di, The Paul. seven demons said, Paul, we know. Jezi, nou konnen. Jesus, we Paul, know. nou Paul, konnen. we Sa know. vle di, That means, dans le monde spirituel, in the spirit world, baka pale ak baka. Speak to demons. Wi. Baka pale ak baka. Demon pale ak baka, demon. Devil speak to devils. Dyab pale ak dyab. Devil speak to Sa vle di, lè w nan tabènak de glwa la, epi w ap di epe, epi w ap detripe moun. Ou ka parèt o Pewou, epi baka rekonèt ou, paske yo di madanm sa, baka Miami gentan fè baka Pewou, baka Sendomeng konnen ou se youn ki terib. They know that you're terrible opponent. M deklare dans le monde spirituel, se pou terib. Dans le monde spirituel, se pou terib. Dans le monde spirituel, se pou terib. Avan w rive yon kote, se pou gentan gen alèt k ap sonnen. Mezanmi, men madanm terib la ap vini. Mezanmi, men nèg terib la ap vini. Mezanmi, men pastè terib la ap vini. Mezanmi, frè, dans le monde spirituel, se pou yo konnen w terib. Si w dakò sa, di glwa. If you agree, say glory. Sonje yon lè n ap chase yon demon. I remember one day we were rebuking the Yon espri lenglensou. A spirit. Espri a pa gen. Oh, espri a di, mezanmi, Oh, my goodness. Kote pwotestan mechan sa yo soti? Kote pwotestan mechan sa yo, mezanmi? Ala pwotestan yo mechan, yo boule moun, yo pete je, yo koupe pye. Mezanmi, ala se de pwotestan. Se pou yo konnen w mechan, se pou yo konnen w mechan, se pou yo konnen kay ou mechan, se pou yo konnen kay ou mechan, se pou yo konnen machin ou mechan, se pou yo konnen w terib dans le monde spirituel. Depi yo mal vini, w ap asasinen yo. Dans le monde spirituel, fò In the spiritual world, you have to have that reputation. Sa vle di, That means Jezi Jesus te gentan gen repitasyon already had the reputation dans le monde spirituel. in the spiritual world. Ou wè nèg sa? You see that man? Ou wè nèg sa? You see that guy? Depi w jwenn avè l. If you meet with him, Nan labim l ap voye w. he's going to send you to the abyss. He's gonna send you to the abyss. Misye pa dans les lieux arides, dans les He's not in déserts. dry places. Depi w jwenn avèk misye nan labim. If you meet him, he's going to send you there. Donk, Jezi annik vini. Jesus just came. Jezi sèlman di, quel est ton nom? Jesus only asked, what is your name? Oh, Labib di. The Bible said. Mentnan, sa se yon vèsè ki enteresan. Now, this is an interesting verse. 2000 démon 2,000 demons antre nan lapriyè. Entered into prayer. You follow this? Se yon bagay ki biza, wi. This is strange. 2000 démon, e pa ti priyè, non. E pa ti priyè, non. E pa ti priyè, non. Démon yo fè. Ils priaient. They begged. Sa vle di, nèg k ap swe nan lapriyè. Gwo priyè, wi. Ils priaient instamment. They prayed. Sa vle di, nèg yo priye avèk fòs. They prayed with might. Démon antre nan lapriyè. The demons went into prayer. Démon antre nan lapriyè. The demons went into prayer. Kounye a, mwen menm poze tèt mwen kesyon. Now, I ask myself this question. Sa k te gen nan labim? What was in the abyss? Kisa labim nan ye? What is the abyss? Ki fè nèg yo pè l konsa, demon yo pè l konsa. Sa demon, èske gen moun ki vle konnen? Does anybody want to know? Kisa labim nan? Sa k fè yo pè? Pou demon jwenn mwayen, y ap priye enstamman, gwo priyè. Big prayers. Pou yo pa al nan labim. To not go to the abyss. Sa k nan labim nan? What is in the abyss? Rapidman, m p ap rantre nan detay yo avè w, men rapidman. I won't go into the details, but quickly. Lanfè. Hell. Se pa yon sèl kote ke li ye. It's not just one place. Premyèman, ou bezwen konprann sa. First, you need to understand this. Lanfè. Hell. Pa siyifi dife. Does not mean fire. Lanfè. Hell. Li vini di mo laten infernus, Comes from the Latin word infernus, ki siyifi enferyè. Means inferior. Le mot enfer The word hell siyifi anba. Means below. Donk, lanfè se yon rejyon. So hell is a region. E nan lanfè, gen plizyè depatman. And in hell, there are different departments, several departments. M pa antre nan detay avè w, men omwen gen kat depatman nan lanfè. But there are at least four departments in hell. Gon depatman nan lanfè ke yo rele Sheol. There is a department in hell that's called Sheol. Se li menm yo rele le séjour des morts. That's the one that they call Sheol. Sheol, Sheol se nanm moun k al la. Is the souls of people who go there. Se yon depatman nan lanfè. It's a department of hell. Men nan depatman sa, But in that department, li sèlman gen nanm moun. It only contains the souls of people. Nanm moun ki mouri The souls of those who died san Kris. Without Christ. Sa vle di moun k al nan le séjour des morts, That means those who go into the Hades, li poko dan lanfè etènèl. They're not yet in eternal hell. Li nan depatman nan lanfè It's a department of ki rele séjour des morts. Called Hades. Men depi la, But when they're li kòmanse soufri. There, they start to be tormented. Donk, ou bezwen wè, e, ou konn wè pa egzanp, yon moun gen dwa fè yon krim, You ever seen epi somebody who commits lapolis a crime? pran, yo mete w nan estasyon polis The la. police takes you and they take you into Èske w avè m? the police station. You could be in jail Ou kapab Ozetazini, nan jail but in the not US, in prison men ou pa yet. nan prizon. Donk, an Ayiti, se tankou So yo in pran w, Haiti, it's as if they take ou you, fè yon bagay, you do something epi yo wrong, gen dwa mete w. Ki bò? They could place you in Yo mete w ki bò? Garde à vue, egzakteman. Yo mete w an garde à vue. They place you in jail. Men w poko kondane nan But you're gran prizon. not yet condemned to go to prison. Donk, séjour des morts, So Hades, Sheol, se garde à vue. is like a place where they watch over Donk, you. nan lanfè, So in hell, gen garde à vue. There is the jail cell. Nan lanfè, gen twa tip de garde à vue. There are three types of jails. Gen youn ki pou lòm, There's one that belongs to espri man, imen, the epi human genyen de spirit, ki pou anj. And two belong to for angels. Donk, nan lanfè, So in hell, genyen nimewo 1, there's number one, le Sheol, Sheol, ki yon garde à vue. which is a jail Moun cell. ki mouri san Kris. Those who die without Christ, Yo la, they're there, y ap tann jijman. waiting for their judgment. Se tankou lè w fè yon krim an Ayiti, When you commit a crime in tankou Haiti, ou gen dwa poko, yo gen dwa poko mete w nan prizon. They may not Men put you depi in nan prison yet. pòs de polis la, w kòmanse ap pran kèk bon ti From tabòk. the police Yo precinct, poko, they start to ou poko slap you. kondane, non? You're not condemned Yo just, yet. yo They're just kòmanse slapping you. They're ap ba w ti kicking you. ankourajman. They're giving Ti you ankourajman. some foretaste. Donk sa vle di moun sa lè l That nan means Sheol, this person in li Sheol, poko kondane they're not condemned pou yet letènite etènèl, men until l gentan ap eternal soufri. hell, but they're Donk nan suffering. Lik chapit 16, In Luke 16, nonm ki te nan Sheol la, the man who was in li te Sheol, di, m ap soufri he kote said, m ye a la, I'm tormented paske l fè where cho. I am because it's hot. Men l potko rive nan But he had not made it to, lanfè kòm tèl. to hell per se. Ah, gon dezyèm pati nan lanfè There's a second part of hell ki rele called Tartar. Tartar. Tartar, Tartar. la, sa parèt nan 2 Pyè, It's in 2 Peter, nan 2 Pyè chapitre 2 verset 4. 2 Peter 2 verse 4. Tartar, Tartar. lè w wè l di konsa, il les a précipités dans les abîmes des ténèbres, des ténèbres là, oubyen in hell. Le mot utilisé ici, c'est Tartare an grèk, Tartaros an grèk. La, kisa l ye? Here, what is it? Gade vèsè 4 la. Look at verse 4. Li di, il n'a pas épargné les anges qui ont péché, mais les a précipités dans les abîmes des ténèbres, et les réserve pour le jugement, et cetera. Et verset 5, epi si w remake, l ap di, il n'a pas épargné l'ancien monde au temps de Noé. Gon lòt pati nan lanfè ki rezève eksklizivman That's reserved exclusively pou tout anj dechi for all fallen angels ki te sedwi lòm who seduced man, au temps de Noé, deceived man in the days of Noah, epi te fè pitit avèk yo. Caused to have children with them. Donk, gon kote nan lanfè There's a place in hell ki rele Tartar, called Tartar. Tartaros. Tartaros. Se la yo mete yo That's where they place them pou yo tann le grand jugement. to wait for the great judgment. Èske nou avè m? Are you with me? Gon twazyèm pati There's a third part nan lanfè in hell ki rele la géhenne. That's called Gehenna. La géhenne. Gehenna. Se li menm ki rele l'étang de feu. That's called the lake of fire. Se li menm ki vrè lanfè. That's the true hell. Pati sa poko ouvè. That part is not opened yet. Li pral ouvè It will be opened au jour du jugement. on the day of judgment. Lè Bondye fin fè gran twòn blan, After God moun ki brings nan the great Sheol, white throne, those in sa k Sheol, nan Tartar, those in tout Tartar, pral transfere all of them will be dans l'étang transferred de feu. into the lake of Èske nou fire. avè m? Èske Are nou you avè m? with me? Follow me. Kounye a gon twazyèm pati Now there's a third part ki rele Abyssos called Abyssos an grèk, in Greek, oubyen abim. or the abyss. Pati sa li menm. That part itself Se yon lòt gadavi li ye tou. is another jail cell Menm jan avèk too. Sheol, Just like menm jan Sheol, avèk Tartaro. just like Tartaro. Men Abyssos la, But this Abyssus se yon gadavi is a jail kote Letènèl mete yon seri de anj. where the Lord places certain angels. An reyalite, ban m eksplike sa. In reality, let Se me pa yon explain this. gadavi ke li ye. It is not such a jail cell. Abim nan, The abyss, Abyssos la, the abyssus, se yon seri de anj is a certain type of angels ki tèlman mechan. who are so evil. Letènèl pa ba yo dwa The Lord does not give him a right pou yo kite les lieux inférieurs de la to terre. leave the lowest place of the earth. Anj demonyak, Those demonic démon, angels, the se yon seri de démon, They're types yo of demons. tèlman mechan, They are so evil. Letènèl pa ba yo otorizasyon The Lord does not give him the authorization pou yo monte sou latè to come up on the earth toutotan legliz poko anlve. until the church is raptured. Se lè legliz fin anlve, It's after the church is raptured, au temps de la grande in tribulation, the day of the great tribulation, pral gen yon anj there'll be an angel ki pral deklete labim. who will be who unlock the abyss. Démon And the demon, mechan sa yo, those evil demons, chyen mechan sa yo, those wild dogs, yo pral relache sou latè. they'll be released on the earth. Donk, Now, ban m fè w konprann un petit peu let me help you labim. understand a little bit about the abyss. Labim, The abyss li gon seri de gwo démon ladan. has big demons in there. Ban m, toudabò, gade pou wè. First, let's look and see. Remake, labim fèmen pou kounya. Notice the abyss is shut up for now. Ann gade nan Apocalypse chapitre 9, verset 1. Revelation 9, verse 1. Li di, le cinquième ange It says the fifth angel sonna de la trompette, blew the trumpet, et je vis une étoile, and I saw a star, c'est-à-dire un ange. Meaning Sa se an youn angel. jan yo rele anj. That's J'ai vu une one of the ways étoile they call tomber angel. du ciel. I saw a star Epi fall li from di, heaven. la clé It says the key du puits de l'abîme to the bottomless pit lui fut donnée. was given to him. Sa vle di abim kounya, That means the abyss right now, abim sa li the fèmen, bottomless pit abyssos, is, the abim sa abyssos, li fèmen it kounya. is shut now. Nan tan de la grande tribulation, In the days of gon kle l a ba li. great Epi gade kisa l di. tribulation, there's a key be given to Li di, him. et il monta du puits And he went up, une fumée arose out comme of la the pit, fumée d'une a grande smoke fournaise. like that of the great Le furnace, soleil the et sun l'air. and the air. Non, verset 2. Verse Epi l di, 2. et elle ouvrit. And it opened. Gade wi. Look. Se lè yo ba l kle a. It's when they gave him the key. Pou kounya abim nan klete. The bottomless pit. Lè yo ba l kle a. When they give him Nan the tan key, de la grande in the day tribulation, of the great tribulation, li pral deklete labim. he will unlock Se yon the prizon li ye. It's a prison, Men yon prizon but a prison ki fèmen kounya. that is shut now, locked up. E se lè sa yo va louvri l. That's when they'll unlock it. Ann gade ki démon nan prizon sa. Let's see what type of demons that are in that prison. Gade nan Apocalypse chapitre 9 verset 7, men ban m kreyòl la. Look at Revelation 9 verse Ban m kreyòl 7. la. Look, give me the Creole Ann gade version. ki tip de démon nan Let's see prizon sa. what type of demons that are in that prison. All right, kreyòl, can we find it real In quick? Creole. All right. Ann ale. Li di kisa? It says, Krikèt sa yo those locusts te sanble. were like, Fè yon ti imajine pou yon segonn. Imagine for a second. Baka sa yo. Those demons. Krikèt. Those crickets Krikèt yo gwosè yon chwal. were the size of horses. Krikèt yo gwosè yon chwal. Those crickets were the size of horses. Kounye a w mande ki gwosè yon kabrit ye. Now you're asking what the size of a goat may be. Ki gwosè yon bèf ye. How big is a cow Dans l'abîme. in the abyss? Donk, li di krikèt yo sanble ak chwal. The locusts were like horses Ki pare pou y al nan batay. prepared for battle. Sou tèt yo. On their heads Te gen yon bagay were something ki sanble ak yon kouwòn lò. that was like a golden crown. Figi yo Their faces te tankou figi moun. were like the faces of men. Yo te, yon krikèt, wi, y ap dekri konsa. Describing a locust now. Yo te gen cheve sou tèt yo. They had hair on their heads Tankou cheve yon fi. like women's hair. Dan yo Their teeth te tankou dan were like lyon. lion's teeth. Sou lestomak yo, And on their breastplates, yo te gen plak they had breastplates pou pwoteje yo. of iron to protect them. Lè zèl yo ap bat, And the sounds of the yo te wings, fè bri tankou yon bann kabrèt chwal they were like the sound of ki pral nan chariots batay. with many horses running to battle. Yo te gen men, yo te gen men, They had tails. yo gen, Menm ke. They had even tails. Ak scorpion. That were like scorpions. This is terrible. E yon pikan. And they were like stings. Nan pwent, yo te gen menm ke avèk scorpion. They had tails like scorpions. E yon pikan nan pwent ke a. And they had stings in their tails. E se avèk yo. And it was with them. Yo te gen pouvwa. Their power Fè moun mechanste. was to hurt men Pandan 5 mwa. for 5 months. Sa vle di sa yo se demon yo ye, These were demons ki espesyalis who specialized nan fè moun mechanste. in tormenting people. Lè demon nan labim sa yo kòmanse fè w soufri. When those demons in the bottomless pit started to Gade sa Labib di nan vèsè 5 lan. Look at verse 5. Ann ale nan vèsè 5 lan. Lè yo demon sa yo kòmanse fè w soufri. When those demons started to make people suffer. Vèsè 5, ann nou li, Labib di pandan, oubyen vèsè 6. Verse 6. Vèsè 6. Verse 6. Labib di pandan 5 mwa, It says for 5 months, moun people va chache lanmò, will seek to die, men yo p ap jwenn lanmò. but they will not find death. Sa vle di demon sa yo, That means those demons, lè yo vin sou latè, when they come upon the earth, li pran 5 mwa sèlman it took 5 months alone pou tout moun ki sou latè for everyone on earth va mande mouri. to ask to die. Tèlman yo gen kapasite pou yo fè mechanste, nan lespas de 5 mwa, tout moun sou latè ap mande mouri. Are asking to die. Men Labib di, y a anvi mouri. They wanted to die.